Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral tande videyo sa, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nan lè sa, mwen di Bondye mèsi dèske li banm privilèj pou m kapab chita, pou m kapab fè videyo sa, paske gen moun ki pa gen privilèj sa. Gen moun ki pa gen chans pou yo kapab pale. Paske lènmi an fòse yo ale san yo pa t rann kont. Si yo ta prale, paske gen moun nan moman sa ki kouche sou kabann lopital. Konsa gen nan moun tou, se anba raje y ap dòmi. Gen moun tou ki pa gen somèy malgre li kouche sou kabann li avèk yon maladi k ap bay pwoblèm. Men nou menm Bondye fè nou gras malgre sitiyasyon yo pa bon ditou nan Repiblik Dominiken. Bondye fè nou gras nou la. Pase gen moun nan moman sa la, lènmi an fòse yo ale. Ooh! San ke yo pa t menm rann kont si yo ta prale, paske yo pa t gen avètisman. Se sa k fè nan moman sa, m p ap fini videyo a pou m pa di w asèpte Jezi nan lavi w. Wi, ou ka bouke viv san Jezi, men toujou bat pou pa mouri san Jezi, sè m. Frè m ak sè m yo. Lanmò pa janm avèti w. Se gade w gade l ale avèk ou. Ay, gen anpil Ayisyen k pèdi lavi yo nan moman an la. Anpil nan yo ale san Jezi. Anpil fwa ou ka bouke ap preche levanjil la, se vre, ou ka bouke ba yo pawòl la, men yo pa t gen chans pran l. Men ou menm k ap tande nan moman sa a, toujou bat pou pa mouri san Jezi, frè m ak sè m yo. Nan moman sa a, kisa m vin di w? M vin di w piga w dekouraje. M vin di w ranmase fòs ou paske nan moman an la, gen anpil kretyen ki vle kite dekourajman pran yo. Ban m di w yon bagay. Sonje, Bondye te pwomèt Abraram, kèlkeswa kote l pile, li ba li pou eritaj. Nou menm, kretyèn k ap tande m la, nou menm k ap sèvi Bondye, k ap tande m la, kèlkeswa peyi ou ye, Bondye ba ou l pou eritaj. Se sa l di wi nan Sòm 37 la. Li di mete konfyans ou nan Senyè a. W a pran peyi a, w a fè kay ou. E poukisa mwen menm, menm lè bagay yo boulvèse, pou m kapab dekouraje? Non, m pa ka dekouraje. Paske moun ki gen konfyans nan Bondye pa gen kote l pa rete, menm lè bagay yo difisil, menm lè lemonn boulvèse. Imajine w, ou Ayiti, Ayiti boulvèse. Ou Sendomeng, Sendomeng boulvèse. Ou gen dwa Chili, Chili boulvèse. Ou gen dwa nan lòt, kèlkeswa peyi, li boulvèse. E tan sa n ap viv la, pa gon peyi ki p ap boulvèse, menm lè gen kèk peyi ki ka pi mal. Pase pifò moun pran egzanp de Ayiti ki pi mal. Men m vin di w kèlkeswa peyi w ye a, pa dekouraje avèk sitiyasyon k ap pase nan moman sa gen anpil Ayisyen ki pa dòmi, k ap viv nan Repiblik Dominiken. M vin di w piga w dekouraje, rete nan lapriyè, fè Bondye konfyans. Nou menm se la n ap viv. M konnen gen moun k ap di poukisa nou pa ale nan peyi nou? Poukisa nou chita n ap pran imilyasyon? Poukisa nou rete n ap kite yo touye nou konsa? Men elas, nou Ayiti y ap touye nou tou. Humm. Pa gen kote nou ye non, yo pa fini avèk nou. Nan moman an la, se yon sèl moun wi, pou konfye w nan li. Sèl li ki kapab retire w kote w ye a, li rele Jezi de Nazarèt. Fè Bondye konfyans. Pa dekouraje. Pèp ayisyen, nou konnen w ap travèse yon moman difisil, se vre. Yon sèl bagay mwen vin di w pran kouraj. Paske nan Jan 16. Vèsè 33. Li di, mwen pale konsa pou nou kapab gen kè poze nan mwen. Nou gen pou n soufri anpil sou latè, men pran kouraj, lemonn deja pèdi devan mwen. Jezi te konnen anpil nan nou t ap soufri. Anpil fwa gen nasyon k ap di kote Bondye n ap sèvi a pou se nou ki pi soufri, sitou pèp ayisyen. Men pa bliye, pèp Izrayèl la te soufri plis pase nou, Bondye delivre yo. Yon jou Bondye kapab delivre w nan sa w ye a. Ann bese tèt nou ansanm pou nou kapab priye, pou nou kapab mande Bondye fòs nan soufrans yo, nan kalamite yo. Adora Gran Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou amou, pou gras ou, pou sa w ye, pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Mwen di w mèsi Senyè dèske w te fè nou pase yon bòn jounen san malè, san kenn aksidan. Mèsi pou gras ou, pou sa w ye, pou chak grenn Ayisyen Senyè w ba yo sipò nan Repiblik Dominiken k ap pase yon moman difisil. Gen nan yo ki te ka pann tèt yo pou sa yo wè k ap pase, men w ba yo kouraj. Yo gen kè y ap mache. Tout sa se yon gras. Paske gen moun ki pa kapab sipòte yon seri de sitiyasyon. Men Senyè ou fè nou gras Seyè. Nou la n ap viv. Nou la n ap mache. Nou la n ap ba w glwa ou menm sèl ou merite. Nan moman difikilte yo, kretyen sipoze gen fòs. Kretyen sipoze rete nan lapriyè. Seyè nou p ap janm sispann priye. Nou p ap janm sispann di w mèsi paske ou mèvèy nan lavi nou. Paske ou fè anpil bagay pou nou. Nan lè sa Seyè nou leve chak moun k ap viv nan Repiblik Dominiken Seyè Jezi m nan. Gen nan yo ki nan moman difikilte. Gen nan yo ki nan tray. Gen nan yo k ap dòmi anba raje. Gen nan yo Senyè malgre yo lakay yo, yo pa ka dòmi. Gen nan yo Senyè k ap mache avèk yon kè sote. Men Jewova Dye gen nan yo lè yo tande grenn vèsè sa a. O, yo pral gen yon kè poze. Yo pral gen yon kouraj. Yo pral gen yon kapasite pou yo mache. Pou yo pa dekouraje nan moman sa Seyè Jezi m nan, al vizite sa ki ap dòmi anba raje, sa ki nan kouri, sa ki pa gen somèy, malgre yo nan kabann, malgre yo lakay, yo pa gen somèy, malgre y ap mache avèk kè sote, gen nan yo k al travay Senyè avèk kè sote, men m ap mande w tanpri Seyè Jezi m nan, al touche chak moun Seyè Jezi m nan ki nan Repiblik Dominiken, Sitou kretyen yo Senyè, pa kite yo twouble Seyè Jezi m nan, gen nan yo lè yo tande bagay sa yo pa kapab priye, men m ap mande w Senyè mete fòs nan lavi yo Senyè, paske se nan lapriyè n ap ranmase fòs nou, se nan lapriyè Seyè nou gen kè poze, se nan lapriyè Jewova Dye pou nou kapab gen sipò, se nan prezans ou Seyè, malgre lemond boulvèse, fè nou toujou rete nan prezans ou Seyè. Jezi m nan, kouvri chak moun Seyè ki nan peyi sa, chak moun Jewova Dye, o ki nan peyi Dayiti, k ap pase yon moman difisil, Senyè, Ayisyen pa gen kote pou yo mete kò yo, pou yo anpè. Jezi, tanpri fè nou gras, nou konnen nou pa bon, nou konnen nou peche, nou konnen nou fè anpil bagay ki pa bon devan w Senyè, men pa kite lènmi an fini avèk nou. Pa kite lènmi an mache sou nou Seyè, menm jan Seyè Jezi m nan, ou te kanpe pou pèp Izrayèl la, se konsa w ap kanpe pou nou, se konsa w ap di yon mo pou nou Senyè, paske gen anpil moun Senyè k ap soufri nan moman sa, gen manman pitit k ap kriye, gen pitit k ap kriye Senyè, paske yo tiye papa yo, gen pitit k ap kriye, paske yo tiye manman yo, gen pitit k ap kriye Seyè, paske yo fini avèk fanmi yo. Senyè, fè nou gras. Nou konnen ou se yon Bondye ki reyèl. Ou se yon Bondye ki vivan. Ou se yon Bondye ki p ap janm lage pitit ou. Nan lè sa, Jewova Dye, nou leve legliz Maranata devan w, Seyè. M ap mande w tanpri, Seyè, fè yo rete fèm nan prezans ou. Paske avèk ou, Senyè, nou plis ke venkè. Avèk nou Seyè. Pa kite nou sèl Jewova Dye nan moman difikilte yo. Rann nou pi fò. Pa kite nou dekouraje. Fè nou gras. O non de Jezi. Kouvri nou. O non de Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi. Jezi. Pote sipò pou chak grenn Ayisyen. Jezi la pou toujou. Pa dekouraje. Jezi m nan la pou toujou. Rete avèk gras la. Kwè Jezi la pou toujou. O non de Jezi.